gwo zam atake 2 moun ki te sou moto. E pa bliye ke, madam mesye, moun sa yo se yon chofè avèk yon pasajè ki chofè a li menm li te pran pasajè sa a e nan Lestè. Pandan li pran pasajè a, madam mesye, li ale avèk li pou l ale Gonayiv. Ebyen, se lè l pral rive Gonayiv, yon kote ki rele Pon Goden. Ebyen, madam mesye, se la e bandi avèk gwo zam, e yo kanpe chofè moto a. Ebyen, avèk moun li te ye a, yo mande l moto a, misye pa vle bay moto a. E pasajè a tou, li te gen yon telefòn nan men li, se yon iPhone. Ebyen, bandi mande, yo pa vle bay yo. Ebyen, madam mesye, e bandi yo reyaji, yo tire 2 moun ki te sou moto yo, ebyen bandi a pran telefòn nan, yo pran moto a, y ale. Ebyen enfòmasyon nou jwenn la, nouvèl la fenk fèt, menm jij depè poko e ale nan lokal la pou yo fè konsta. Ebyen de tout fason, e lè gen nouvo enfòmasyon, e n ap vin di w kòman sa ye, paske krim nan fenk fèt la, yo rele jij depè pou al nan lokal la, e jij depè poko rive, y ap soti Gonayiv. Ann ale, dosye Reginald Boulos. Madam, mesye, e Reginald Boulos, jodi a la, li fè gwo deklarasyon, kote Reginald di konsa li menm, e prezidan Jovenel Moïse, nan diskou li te fè, li di konsa, e yon pati politik li gen, ki rele MTV, MTV, e kote Reginald Boulos di li menm, nan tout sa m ap fè, mwen toujou anime ak yon sèl volonte, kreye travay, kreye travay, kreye travo, pou fè lespwa boujonnen, e pou fè lespwa fleri, nou pa ka pale diyite san travay, nou pa ka pale devlopman san travay, fòk devlopman an fèt. E Reginald Boulos li di li menm pou evite tout konfizyon, MTV klè kou dlo kokoye, manda Jovenel Moïse la ap fini 7 fevriye 2021, jan atik 134.2 konstitisyon an di l la, ebyen peyi a pa gen pwoblèm dekrè, li pa gen pwoblèm konstitisyon, se pwoblèm travay li genyen, deklare Reginald Boulos, madam mesye, patwon Delimat la. Ebyen Reginald Boulos ki fè konprann se pou Jovenel Moïse ale pou yo chache yon lòt moun pou mete pou tranzisyon jiskaske pou yo fè eleksyon. E tout tan w tande goumen goumen konsa, se pa lòt anyen. Yo bezwen pou Jovenel ale, mete pye yo. Lè Jovenel ale mete pye yo, kisa n ap vin fè mesye? M ap di sa ankò, tranzisyon p ap fè anyen pou peyi a. Reginald Boulos se yon boujwa salòp ou ye, si w t ap fè deja, w t ap gentan fè wi, dat ou la. Hein? Dat Reginald Boulos la pou Reginald Boulos ap pale w, e li bezwen Jovenel ale pou l antre, se menm bagay yo, ou konprann, se menm bagay la, nou p ap fè anyen pou pèp la. De tout fason, e pèp la pa bezwen tranzisyon, nou pa bezwen tranzisyon nan peyi sa, madam mesye. Nou sipoze leve kanpe pou nou kraze sistèm sa. Kraze sistèm nan, nou fini avèk tout bagay. Ebyen, nou gen voice kote Reginald Boulos deklarasyon sa jodi a. E ann tande ansanm, madam mesye, deklarasyon Reginald Boulos. Ann tande ansanm. Vwala. E m pral mete l la pou nou tande ansanm. Kote Reginald Boulos li menm li fè deklarasyon sa. Vwala. E nou pral tande ansanm kote Reginald Boulos li menm l ap pale. Ou konprann? Se voye moute sèlman Reginald Boulos ap fè. Li p ap fè anyen nan peyi a, li gen kòb ona nan men l pou travay, li p ap travay. Kò l ap pale w de travay, li pral fè sesi, li pral met travay, li bezwen Jovenel ale pou l antre. Nèg yo p ap fè anyen serye. Pèp ayisyen, nou konnen kounye a la. E nou konnen vrèman vre. Ok, talè. Ok, ok, ok. Talè wi, talè wi, m pral kòmanse voice la. An nou tande ansanm. Fò Koumase lide ant tout fòs peyi a. Dan 2 mwa 10 jou, dan 2 mwa 10 jou, se ap 7 fevriye 2021, ki se dat fen manda prezidan an. Sitiyasyon grav peyi a egzije pou tout aktè politik mete tèt ansanm pou yo planifye kòman peyi a ap jere pou l retounen sou vwa demokrasi apre 7 fevriye 2021. Nou pwopoze pou tout aktè chita, tout aktè, san prekondisyon, kat je kontre, manti kaba, pou n jwenn ansanm yon akò politik. Yon akò politik ke MTV rele le pacte pour la solidarité sociale, la stabilité politique et la prospérité économique. Nou swete tout aktè politik, san eksklizyon, chita sou tab la pou nou goumen, pou nou chèche, pou nou jwenn akò politik sa a prese prese. Akò sa a dwe di aklè ki fòm, ki manda e ki dire gouvènans ki pou an plas apre 7 fevriye 2021 an. Pou m evite tout konfizyon, pou m evite tout konfizyon, yo pa di m pa te di sa m pa di. Pozisyon MTV klè kou dlo kokoye. Premyèman, manda prezidan an fini 7 fevriye 2021, tankou jan atik 134.2 konstitisyon an di l. Dezyèmman, peyi a pa gen pann dekrè, peyi a pa gen pann konstitisyon. Se travay li bezwen. Twazyèmman, Nou, MTV p ap nan negosyasyon anba tab, li p ap nan negosyasyon fo mamit. Katriyèmman, apati 7 fevriye, se sèlman yon akò politik ki ka defini kalite gouvènans ki pou dirije peyi a. Sa dwe fèt dan yon konsansis ak tout pitit li yo, san eksklizyon. A yon lòt kalkil, n ap kapab reve ansanm yon lòt Ayiti, kote nou ka di byen wo byen fò. Ok, ok, vwala se sa, se deklarasyon madam mesye Reginald Boulos, kote Reginald Boulos bezwen pou Jovenel Moïse retire kò l pou l voye pye l. E, mesye, nou pran nan peyi sa mesye, rat pa kaka sa yo, pèp ayisyen veye nou avèk yo wi. Nou avèk yo. Kounya sa m pral fè la, gen yon zanmi depi Brezil, zanmi an di chèn pale Ayiti gwo bagay li enpòtan li bezwen di avèk popilasyon an. An nou tale. Brezil, ann ale, sa k pase? Mikwo ouvri pou ou wi. Ok, vwala, ann tann zanmi Brezil la. E ou kapab fè voice ou pase. Pale Ayiti. Talè, talè, zanmi Brezil la talè. Kite m bay zanmi yo nimewo telefòn nan. Se 973 plis 1 devan, 973 913 53 60. Se voye voice la epi m ap pase l pou ou. E Brezil ann pale, sa k pase? Zanmi Brezil la, ann ale non. Yon gwo bonjou. Nan non Papa ki gen tout pouvwa. E mwen di w, mwen menm, mwen menm kote m ap viv la, m ap viv andeyò de peyi a, a leksteryè, m ap viv egzakteman nan peyi Brezil. E mwen menm tou se yon gran plantè, se yon gran elvè ke m te ye nan peyi Dayiti. Men, se pa rapò a sitiyasyon peyi a ki mal evolye ki koz yon moun ka soti kite peyi w pou al viv yon lòt kote. Men, si te genyen bon okipasyon, bon preyokipasyon nan peyi a, agrikilti, elvaj, tout te ankadre, ebyen, nou t ap rete viv nan peyi an nou. Swa nou te kay vizite peyi a blan. Men, nou t ap tounen bak pou nou te reprann aktivite nou. Tankou dosye zafè kidnaping k ap pase anba nan Ayiti a. Sa se yon gwo pwoblèm. Kidnapè, vòlè, bandi, sa yo te ka rele a. E ke yo pa voye moun travay pou yo. Sa se yonn. Lè yo pran moun yo, se kòb ameriken y ap mande. Kòman yo konnen peyi a, peyi Dayiti, lè w ap travay se an ameriken ou travay ladan l, ou resevwa ladan l tou. Se yon pakèt moun san lespri, yon pakèt moun bèt. Mwen menm sa ke m te ka di nan sans sa a, gouvènman nou genyen yo ap toujou gen pwoblèm. Gouvènman, moun k ap ay pase anwo pouvwa yo ap toujou gen pwoblèm. Kòman ki fè m di sa? Si Ayiti gen 52 kò, 52 pati, nan 52 pati a oubyen 52 a, e nan 52 pati oubyen 52 kò a, se yon sèl k ap toujou bon. Yon sèl pati k ap toujou bon. Tout pa ka bon yon kou. M ta rete kwè, si tout pa bon yon kou, se yon sèl ki bon. Si yo tout yo vle pou sistèm, pou kondisyon peyi Dayiti ta kab ranpli, ta kab amelyore yon fason. M rete kwè se gwoupe yo ta gwoupe yo ansanm pou yo fè chanjman pou peyi a paske pifò nan yo. Oh, sak pase la? E, ok, zanmi Brezil la, rès voice la koupe, nou pa konn sak pase, genlè nan aparèy ou a pwoblèm nan ye. Ok, e nan telefòn pa w la pwoblèm nan ye. Mwen, tout bagay ok pou mwen, nou pa gen pwoblèm nan enstriman nou la, tout bagay nou ok, ok nèt. E tout pwogramasyon nou ap woule nòmal la. Petèt se nan pa w la pwoblèm nan ye. Vwala, nou pral pran lòt zanmi sou liy nan. E zanmi Brezil la li menm, li kòmanse ap pale wi, men e bagay yo pa fini. E li gon, voice la pa fin pase byen. Nou pa konnen. Bon, e nou p ap mize nou, nou pral pran lòt zanmi sou liy nan, n ap fè sa rapid posib, san pèdi tan. E vwala, vwala. Yon ti pasyans pou zanmi sa la, pou nou. pou nou tande sa l ap di. E, madam, mesye, pa bliye sou Pale Haiti, e si w poko abòne, fè sa kounye a la, e pataje videyo a silvouplè, sèl fason w kapab ede chèn nan avanse, se pataje chak grenn videyo w jwenn, epi lè sa a w ap ba nou yon bèl elan tou, n ap moute, paske nou bezwen fanmi sa a grandi, ki se chèn Pale Haiti, kote nou bay tout moun opòtinite pou yo defoule yo, pou yo pale gratis cheri. Nou pa bezwen depanse yon goud pou nou pale non, pale gratis, sèlman m ouvri mikwo, pale avèk anpil respè silvouplè. N ap pale, pale fò pou tout moun tande, e pou mesaj la rive nan zòrèy moun nou voye pou li a. Nou voye mesaj la bay la, ok? E, ok, ok, nou pral pran zanmi sa. Ok, vwala. E, talè, talè, talè. Sa k pase zanmi sa la? E, vwala, vwala. Ok. On ti pasyans pou nou. Zanmi, ann ale. E, zanmi pa mobilize pou jodi a, non, sa k pase menm? Ann ale zanmi, sa k pase? W ap pale, w ap pale. E, tèt chaje. Talè, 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 talè. Ban m fè yon lòt bagay. Ann ale. Pale Ayiti, bonjou. Ann ale. Kòman w ye mon frè? Sa fè 5 voice m voye pou ou, ou pa ko janm tande l. Kòm ou byen di ou gen anpil voice, ou pa ka fin tande tout on sèl kou. M konprann sa. Kòman w ye? Kòman fanmi w ye? Tout moun anfòm? Ebyen ok mon frè. Men nouvèl m voye pou lapolis yo. Bandi yo va egare. Si polis yo, laplipa de yo, pa t nan vòlè ansanm avèk bandi yo, m kwè ke lè yo pran yon bandi, se pa nan, se pa anba kòd yo ta di ke yo mete bolis, bandi anba kòd. Bandi sa yo pa gen koze anba kòd pou yo. Se pran bandi, touye bandi. Men si w wè yon polis pran yon bandi, yon kidnapè, ou wè l pran li mennen l bay lapolis, ou wè l mennen, lè an nou di ke l mennen l bay lapolis, konnen li nan vòlò ansanm avèk li. Paske jan de moun sa yo, pa gen afè anba kòd pou yo. Depi w pran bandi, se touye bandi. Kòman fè lè bandi an pran malere malerèz yo, pitit malere malerèz yo nik touye yo, yo vide bal sou yo, oubyen yo toufe yo, yo kase kou yo. Men kòman fè lè yo pran bandi yo, yo menm y ap bere avèk bandi yo. Si yo pa t nan vòlè ansanm avèk bandi yo, nan konkonbrèt avèk bandi yo, ou panse yo t ap mennen yo pou yo pral di w wi anba kòd? Yo pa t ap fè sa. Poukisa ke yo pa gen kouraj pou yo touye bandi yo? Poukisa yo pa bay pèp lan fè travay yo? Bay pèp lan bandi yo, pou pèp lan fini avèk bandi an, paske se pèp lan k ap soufri. Se pèp lan ki pa ka mache. Se yo menm ki pa ka manje. Okontrè, manje an pa ta anyen pou yo non, men se ensekirite an ki pi mal pou yo. Sa vle di ke pito w pa gen manje pou manje, men w konnen ke w bezwen lari a, ou bezwen al achte yon bagay, w al achte l, epi w tounen. Anpil moun yo, yo pran lari an podyab, yo pa tounen. Pitit yo pran lari an, yo pa tounen. M pa kwè apre Ayiti ki rive nan eta sa la, m pa kwè gen yon lòt peyi ankò. Moun yo tonbe ap fè krim, yo di w wi, tout sa ki pase yo di w se Jovenel. Mwen menm m pa pou Jovenel mwen menm. Ok, yon sèl bagay, peyi mwen Ayiti se la m fèt, se la m sòti, se la m grandi ke sa k ap pase Ayiti an la m pa kwè gen yon moun l ap fè kè kontan. Pa gen moun ki kontan avèk sa k ap pase la Ayiti. E Ayiti se yon ti peyi, li yon ti peyi men se yon gwo peyi li ye. Paske Ayiti a tout richès li ladan l. Se paske moun sa yo nou genyen, dirijan sa yo, yo pa konn sa t rele dirije. Se pòch yo yo konnen pou yo vòlè. Men si yo te kè pou peyi an, yo te kè pou peyizan yo ki ladann nan, m pa kwè e konsa peyi an t ap oblije ye. Peyi a se yon bon ti peyi, yon peyi fridòm. E si yo te gen lespri, yo pa t sòt, yo pa t vòlè peyi sa a. Menm Ozetazini ki gen 50 eta pa ta ka devan Ayiti si peyi an te gen jistis, si peyi an te konnen pèp sa k ap dirije l yo, yo te konn valè l, isit pa t ap pi bon pase Ayiti. Pase Ayiti avè tout richès li. Ayiti genyen lwil li, Ayiti genyen gaz li ladan l. A vle di Venezuela, ou pa wè Venezuela chaje gaz, Si Ayisyen se te yon nasyon vre Ayisyen te ye, apre tranbleman de tè sa yo nou wè t pase Ayiti an, se yon peyi pou ki te leve atè a depase ou konnen an wi. Ou pa wè sa yo fè? Yo lage w pou goumen avè tèt ou. Lè w fin goumen avè tèt ou, kounye a ou fin kraze l, epi kounye a kisa w ap fè? Ou nan mizè. Pase kounye a la, an nou di tout koukou klere pou je yo. Pa gen peyi ki pral ede w. Lè yo fin kraze Ayiti, kiyès yo konnen ki pral ranje l pou yo? Ozetazini t pral ranje l pou yo? Bon Ozetazini pou tèt pa l gen pwoblèm pa l. Kanada pou tèt pa l gen pwoblèm pa l. Lafrans pou tèt pa l gen pwoblèm pa l. Ki peyi ou yo Ayisyen konnen ki pral ranje Ayiti pou yo? E kwè se nou menm Ayisyen ki pou mete tèt ansanm pou nou konnen se frè nou, frè ak sè nou ye. Bondye pa t kreye nou pou nou te viv nan eta n ap viv lan. Li te kreye nou pou nou te viv an frè ak sè, pou nou te gen yon peyi. Si ansyen moun yo te goumen, yo te ba nou endepandans, Eben nou menm nou ta dwe respekte sa. Ou tande moun nan nenpòt lè fèt peyi an ki rive, ou wè angiz pou yo ta met jenou yo atè pou yo priye Bondye, pou yo di Bondye mèsi, ou wè se lari yo pran, y ap kraze brize. Lè yo di ke wi se Jovenel k ap kraze peyi a, m pa pou Jovenel, men se pa Jovenel vre, si yon moun ou byen swiv, se pa Jovenel vre k ap kraze peyi a. M ka konprann ke Jovenel se yon lachte l ye. Jovenel pa gen kapasite. Depi yon moun ou lach, ou pa gen lide chip lakay ou, ou pase anba pye. Jovenel pa ta dwe pa fini avèk koze bandi sa yo, vòlè sa yo, kidnaping sa yo. Li te dwe fini avè yo, li te dwe pase yon lwa zewo tolerans. Se ou menm ki chèf peyi an. Se ou menm ki se lidè peyi an. Si w pase lwa, li dwe pase. Bandi ap touye moun, ou dwe pase lòd depi yo pran yon bandi, zewo tolerans.